kale kò mwen pou m ale mesye, lè ap pase sou mwen mesye. Kot sa nou pa konprann la? Kot sa nou pa konprann la? Fè sa n ap fè la, n ap fè tout semèn nan bank la fèmen. N ap fè tout semèn nan bank la fèmen. Mesye, kòb mwen m vin chache, mesye, ban m kòb mwen pou m ale. M di nou sa klè deja. E kòb mwen m vin chache, ban m kòb mwen pou m ale, m pa nan kaka avè w. Kaka konsa, ban m kòb mwen. M depoze kòb mwen la, ban m kòb mwen, m pa ka nan kaka konsa. M pa ka nan tenten konsa. M di nou sa klè. Nou pa ban mwen jodi a, m ap tounen la lendi pi rèd. Si nou vle, n a voye tire m nan lari a. N a voye tire m paske m ap tounen la lendi pi rèd e m p ap pran liy. Si nou fout vle, n a voye tire m. M pa ka nan kaka konsa. M ap redi di, m pa ka gen prèske 5000 dola sou yon kanè, m vin chache kòb mwen epi n ap pale m kaka. M pa ka nan tenten konsa. M pa ka nan tenten konsa. M pa fout pran sa nan men m. M depoze kòb mwen sou yon kanè, kòb la sou kanè, epi m pa ka pran l. L ap bloke jodi a e l ap bloke pandan tout semèn nan. Fè sa n ap fè a mesye, m pa gen twòp tan ankò, fè sa n ap fè a rapid. Fè sa n ap fè a rapid, m pa gen tan ankò. Ki bagay mal bagay pasifik sa? Ki bagay pasifik sa? Ke bwa ke bwa kale, pèp la pa gen makèt, pèp la pa gen bank. Pèp la pa gen makèt, pèp la pa gen bank. Gade kaka konsa menm. M pa ka nan tenten konsa monchè. Mesye kale m kòb mwen m ale. Sa nou pa konprann nan sa m di an la a? Ou nèg ou gen kòb ou sou kanè w menn. Ou gen kòb ou sou kanè w ou pa ka kale kòb ou ki tenten sa. Non monchè, non monchè, pa gen kenn nòm, kenn etik k ap respekte la, pa gen sa menm. Non monchè, pa gen sa menm. Pa gen sa menm monchè. Fè djòb ou a deyò a. Djòb pa w la, m pa ta menm sipoze k ap fè bri la non. M pa ta menm sipoze k ap fè bri la. Pa gen anyen k ap respekte la, pa gen kenn nòm, kenn prensip. Sa se moralite w ap fè m la, pa gen bagay konsa. E kòb mwen m vin chache. Ou pa wè konbyen kòb m gen sou kanè a? Ou pa wè konbyen kòb m fè sou kanè a? Ou pa wè konbyen kòb m gen sou kanè a? Menm 100 dola te ankò, ou kas pwodòksyon 148 goud. Pa ka gen kaka konsa monchè. Pou gen kòb ou sou kanè w ap travay w ap depoze kòb ou sou kanè w menm, epi kounye a w vin pran 1000 dola pou yo di w se 100 dola y ap ba ou sou li. Pou yo di w se 100 dola y ap ba ou sou li. 100 dola ka peye w. M di nou sa deja, pèp la okipe nan fè bwa kale deyò a, nan fè bwa kale, pèp la poko ka rantre nan koze bank kounya. Pèp la poko ka rantre nan koze bank, n ap regle lòt koze bwa kale, bay bandi ki anpeche n avanse. Nou poko ka rantre nan dosye bank kounya. Kite pèp la vin, pa anmède pèp la. Ban m kòb mwen pou m ale. Ok, ban m kòb mwen pou m ale. Tann nou rive sou, se lè n rive sou pwen sa yo di nou se 100 dola y ap ban nou pou nou revòlte. Nou rete kanpe la n ap tann, n ap tann yo ban nou 100 dola. Hein? Ebyen, se pa jodi a e se pa menm semèn sa tou. Paske mwen m ap rete la, pa gen anyen k ap fè m deplase la. Kisa? E kisa k ap fèt? Sa Kisa k ap fèt? Ou panse, ou vrèman panse m ap fè tout jounen an rete la di ban m kòb mwen, ban m kòb mwen? Ou vrèman panse m ap fè tout jounen an rete la di ban m kòb mwen, ban m kòb mwen? Kisa, ok. Antouka. Poukisa nou desann to a? Li te nan 148. Men poukisa 148? Anben w ap rele otorite, w ap di nou pa dakò. Nou pa dakò. Zanmi, men. Nou pa dakò. Nou pa dakò sa k ap fèt la. Pa gen anyen k ap fonksyone la. Tout bagay ap bloke nèt. Ok. Finalman yo kale m lajan m. Fòk nou konn revandike dwa nou. Dakò?